Hello mes loulous, kòman nou ye? Vin fè yon ti labapen avè m. Nou wè labapen an? M konnen moun cheri m yo te renmen labapen lè m te Pòtoprens. La m gentan met dlo a, l ap bouyi. M pral met labapen an. Lè labapen an prèske fin kwit, m ap met sèl. Met nan kòmantè nou kòman nou fè labapen nou. Ok mes amours, kòmante, kòmante pou di m kijan nou fè l. E premye fwa m ap fè l, men fò pa met sèl o debi. Fò tann li bouyi pou l kwit avan w met sèl. Ok mes amours, ret gade avè m. M pral mete l, mete l, non, m gentan mete l. M ap vide l konsa. Vwala. M ap kite l bouyi, ok. Mes amours, men labapen an. Depi nou wè l kòmanse fann, sè ke l kòmanse kwit. M met sèl la deja, ok. Bizou. Bizou, bizou, m pral byen pase a ti bren labapen. Ok mes amours, nou wè.